Yep, yep, brother, gade koze, ann ale nan Auradier a la, m pral montre nou bagay ki genyen nan Auradier, ok? Ann ale la, n ap chèche li. Ok, la se, m fèk leve la, epi m pran lari a la, ok, m ap pataje yon avèk nou. M di konsa, nou fèk pran lari la maten an nan Auradier. Sa m renmen nan Auradier, odè a mèt te dòmi sou telefòn ou l ap leve w ap vin jwenn li la pou al fè l demen maten. Odè pwoblèm. Ti teknik sa yo vrèman bon. Si w gen truck, truck driver, e sorry, pick up truck, se la pou w vini nan Auradier, guys. Li bon anpil. Mwen pa gen anpil tan depi m rekonèt ti mesye sa yo, yo bay sèvis. Epi tou, ou jwenn yo sèvis sipòte a rapid anpil. Depi w ap chat avèk yo, yo reponn ou rapid. Se yon bagay pou nou toujou konnen, lè ke w ap chat avèk sipòte yo, depi w jwenn moun nan rapid, sèvis La, m t ap fè ti pale kòman pou nou itilize, kòman nou kapab fè lajan byen fasil. So, ou ka remake la, m vrèman fè, m apèn leve bòde, ou konprann. So, se konsa nou kapab fè lajan. Lajan, timoun, lajan se, m te ka di nou se priyorite w, fò w fè lajan isi. Se opòtinite ke nou jwenn isi, ou pa bezwen genyen anpil tan isi pou ka amize aplikasyon sa yo. Ok, men fòk ou gen sosyal, fòk ou gen sosyal pou kapab fè aplikasyon sa yo. Yo bon anpil. Mwen menm, se aplikasyon ke m renmen yo anpil paske yo ban m opòtinite pou m degaje m, pou m fè sa m bezwen. Antouka, ann nou sispann pale, ann ale verite. Gade kòman yon aplikasyon leve maten an, ok? La, li fè 8 è 19. Gade yon koze nan aplikasyon. M pa konn sa w ap tann ou menm. Gen koze tabakè. Ok? Tout nimewo nou wè la yo, se òdè. Gade òdè. Ok? Gen k pa bon tou, wi. Atansyon. Gen k pa bon tou. Ok? Sa, dezyèm bagay ke m renmen nan òdè sa yo, e lè w al pran òdè a, ou pa bezwen fè kè w sote, li pa lwen vre. May yo pa menm jan avèk DoorDash, Uber, jan mwen konn long pafwa. Ti mesye sa yo, may yo pa long, yo gon jan yo jere yo. Gade bò 6 may pou 34 dola. M pa konn sa w ap tann pou kòmanse. 7 may 13 dola. Sa vle di li vrèman bon. Li vrèman bon. Ok. 12 may 30 dola. Gade òdè mesye. Timoun pa konn kisa n ap tann. So, si w fèk monte sou chanèl sa, se Kalikou, Kalikou. So, sipòte nou, sipòte. Sa se pou moun ki gen gwo machin laj yo, wè. Yo di w veyikil la fòk li laj. Sa vle di ou menm ki gen ti oto ou pa ka fè òdè sa. Ok, yo tou ba w men dimansyon, men lajè, men longè, wotè. Gade yon aplikasyon kòman l bon. Antouka timoun, sa se nan Walmart, ta pral pran pwodwi, se yon bisiklèt. Pou n ta pran nan Walmart. Òdè sa m pran l plizyè fwa, m mande enfòmasyon yo pa ban m pase paske mwen pa t ka fè òdè sa. Ok? M pa konn sa w ap tann pou kòmanse. So, m vin di w kòmanse yon bagay, ok? Se yon aplikasyon ki vrèman bon. Kòmanse. Ok? Kòmanse, kòmanse. Tout sa yo se òdè. Ok? La, wè, òdè sa yo pa ban mwen. Ok, tout sa yo se òdè. M pral montre nou la kòman ou ka pran òdè sa yo, ok? Ou klike sou oferta, ou klike la. Ok? M pral konfime òdè a, ok? Konfime òdè a nan ti tan, yo di w 15 minit. Li pa pran tout 15 minit vre pou yo reponn ou. Ok? Yo di m order open. Ok, sa vle di òdè la, li nan lis datant la. Nou pran ti tan, nou pran ti tan. Piw. Imedyatman yo di m pa kalifye pou òdè a, ok? 30 dola pou m pa kalifye. Rezon fè m pa kalifye, machin mwen an pa kalifye pou pote jan de bagay sa yo. Yo tou ekri yon mesaj, wè k mwen anlè la, ey, m pa kalifye. Ok? Se konsa, sa e fasil. Ok? Se konsa ou kapab seleksyone tout òdè ke ou bezwen yo, tout òdè ke ou vle seleksyone.